Adler, Motivasyon, Motivasyon. Deja nou di chak moun byenvini sou gwo tonton chanèl lan, chanèl jenès lan, chanèl tout moun t ap tann nan ki se chanèl Adler Motivasyon an. Jodi a, nou vini ansanm avèk yon sijè ki vrèman enteresan, ki se poukisa de moun renmen. Ha! M kwè ke n ap tann poukisa de moun renmen. Ebyen, de moun ki renmen, se de moun ki anvizaje marye. Sa vle di, se de moun ki vle pase tout vi yo ansanm. Se de moun yonn atire lòt, ki vle ini yo pou lavi. Ebyen, si ke lè de moun renmen, se de moun ki vle pase tout vi yo ansanm, ebyen, nan renmen an, nou dwe pase ti tan pou n dyaloge. Se nan dyalòg ke yonn ap rive konnen lòt, yonn ap rive konn pwen fèb lòt, pwen fò lòt. Se nan renmen an tou pou ke nou konnen lè genyen ti pwoblèm nan fanmi lan kijan pou n aranje sa. Paske lè n rive marye, ap genyen ti fache. Ebyen, si ke de moun renmen, yo pa janm fache. Yonn dwe bat pou fè lòt fache. Nan renmen tou, nou dwe pase bon moman nou ansanm. Nou dwe toujou fè womans. Donk, nou dwe toujou bat pou yonn kapab manke lòt. Lè yonn pa wè lòt, ou santi ke ou gen yon bò ki vid. Ou toujou bat pou kapab wè lòt la. Ou pa ka pase ti tan pou pa rele l nan telefòn, pou konnen kijan l ye. Pou konnen kijan ke li te pase jounen l, ki difikilte ki te rankontre pandan jounen an. Nan renmen an tou, se yon etap pou n planifye kòman n kapab grandi nan fanmiy lan. Paske si n pa gentan planifye sa depi nan renmen, se pa nan maryaj n ap gentan fè yon seri de bagay. Renmen se yon peryòd pou n planifye maryaj nou. Pa bliye, nou sou chanèl Manman Pè Ba ki se chanèl Adler Motivasyon an. Abòne ansanm avèk chanèl lan, bay videyo a yon like epi pataje videyo a.